Kwa, e n ap fè yon rezime pou zanmi ki pa t la yè yo oubyen ki te parèt yon ti jan an reta yè nan emisyon an. E n ap fè yon rezime pou ou. Lafwa, e lafwa est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Alò, lafwa, li se yon asirans ke nou genyen nan yon bagay ke n pa wè. Men, li la. Yon bagay ki la ke n pa wè. Se sa ki lafwa. Ò, nou te wè lafwa li sòti oubyen lafwa vini nan sa ke n ap tande. Oke? Lafwa vini nan sa ke n ap tande epi sa n ap aplike. Paske, yon moun ki ap tande des choses satanisme, oubyen l ap tande bagay vodou, oubyen bagay dans maten, midi e swa, nòmalman pou l gen fwa an dyab. Wi, l ap gen fwa nan Satan. Men yon moun k ap tande la parole de Dieu, ebyen, l ap genyen lafwa an Jezi. Paske nan Women 10, le verset 17, li di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Alò, lafwa w pral genyen an pou ou kapab rete vivan, lafwa ki sov alò, ebyen, se lafwa salvatris la. Lafwa ki sov, lafwa ki libè, se lafwa salvatris, oke? E se fwa sa k ap pèmèt ke ou menm ou kapab sove. Men fòk li an Dye, oke? E nou te di w ke lafwa li pa mele avèk dout. Paske depi w konnen w ap doute, ou poko kapab jere sa yo rele w fwa. Paske lafwa pa melanje ak dout. Depi w nan doutans, ebyen, lafwa p ap danse kole avèk ou. Se kwè epi kwè, se sa l ye. Se pa di èske sa ka fèt, èske l ta dwe konsa. Yè nou te pran egzanp avè w, kote Pyè t ap mache sou dlo nan Matye 8, ebyen lè ke li vin santi reyèlman se li k ap mache sou dlo a, l ap gade dlo a, ebyen lè sa a, Pyè vin pèdi. Li vin pèdi lafwa, epi kounyela, li kòmanse antre nan dlo. Olye l kontinye mache sou dlo a, ebyen pye l kòmanse antre nan dlo. Sa vle di l ap desann anba dlo a. Ebyen, lè sa a, li doute de sa li ye a. Oke? Ebyen, ou pral wè se menm Pyè sa a tou, e lè ke l te nan prizon an, kounye a se nan Ak, lè ke l te nan prizon an, ebyen, lè zanj lan te vin libere l nan prizon an, ebyen, e si l t on moun kòmsi k ap doute, menm li pa t l ap doute, l t ap eseye gade èske se vre, èske te vre, se vre, sa te ka rive, li rete anndan an. Oke, sa vle di gen kèk kote ke Bondye li menm li vle sòti avèk ou, men doutans fè Bondye pa ka travèse avèk nou. E nou di w lafwa se yon lyen, oke, se yon lyen oubyen yon fason ke nou lye nou avèk Dye. E se kòmsi nou gen yon pon ke nou pral pase sou li, men se lafwa. Imedyatman ou voye tèt ou, w ap gade anlè, w ap di, èske w ka pase, èske w ka rive? Ebyen pon an l ap brize. Sa vle di relasyon sa a, l ap brize ant ou menm avèk Dye. Bonjou, e yon SMS ki vini. Bonjou tout ti frè m yo, kijan nou ye? E mwen wè nou bliye wi sa, m wè nou bliye, Stèl ede m, bon. E mesaj an abreje, m p ap li mesaj an abreje, si ou vle w ap ekri m kòrèk, oke? M pa li mesaj an abreje. Ay m pa pral bay mesaj tèm pou ou. Fòk ou byen ekri mesaj la epi pou m kapab konprann nan. Mèsi. Ekri mo a kòrèk. Nou di w lafwa se yon fèm asirans ke ou genyen nan yon bagay ke ou pa wè men ki la. Ok, yon bagay ke ou pa wè ki la. E gen yon bagay ke moun yo konn mete anfas lafwa, men m ap di w ke l pa lafwa. Ou konn konprann tèl bagay fèt tèl jan, li pa lafwa. Ok? Men, m pral ba w yon egzanp. M pral ba w yon egzanp. E de moun, de moun ki genyen yon pwojè pou ou. Alò, de moun ki gen yon pwojè sou lavi w. Ok? E ou okouran entèl t ap ba w, e kòb ki pi fasil, e kòb pou n di. Ou okouran entèl t ap ba w 100 dola. Ok? Ou okouran entèl t ap ba w 100 dola, e li gen pou l ba w 100 dola. Men l pa di w ni ki lè, ni ki dat. l ap ba w 100 dola. Ou vin rive nan yon nivo ou bezwen 100 dola. Ok, tande byen wi. Ou okouran oubyen ou konnen gon moun ki genyen 100 dola pou l ba ou. E pa dwe l te dwe w non, l ap fè w yon kado. L ap fè w kado 100 dola, ok. Men ou okouran de sa. Men l pa t janm di w ni ki lè, ni ki dat. Ok. E non plis tou, ou p ap mande l kòb sa. Epi kounyela, ou okouran entèl pral ap ba w 100 dola, Kounye a ou vin rive nan yon nivo ou bezwen 100 dola. Ou pa wè si pou w moute, ou pa wè si pou w desann. Ebyen, kounyela a, ou kòmanse ap priye oubyen w ap reflechi sou 100 dola entèl t ap ba ou a, oke? Ou kòmanse ap priye sou li, ap reflechi sou 100 dola sa a, Ebyen kounyela ou vin jwenn 100 dola sa. Ok ou vin jwenn 100 dola sa oubyen entèl vin ba w 100 dola sa. Sa pa lafwa. Gen moun ki pral di frè Lendon kòman sa? Sa pa lafwa. Sa pa lafwa hein. M pral ba w lafwa kounya. Ou bezwen 100 dola. Ou bezwen 100 dola. Ok ou bezwen 100 dola men ou pat gen ni moun ki te panse avèw nan kesyon 100 dola ok ou pat konnen kibò ou pral foure tèt ou ni kote ou pral mete menw pou pran 100 dola sa kounya ou kòmanse ap priye oubyen wap fè lafwa ou di Bondye ou bezwen tèl kòb. Ok se gade ou pral gade ou wè entèl fè pwojè pou ou li fè w kado 100 dola lè sa ou foure men w yon kote ou pat wè ok yon kote ki gon bagay men w pat konn egzakteman nan ki direksyon l te ye ok se kòmsi m son ou son moun ki pran lari a ki pran lari a ki pral chèche yon fèy. Tande byen wi, m pran egzanp yon fèy. Pa egzanp, ou pral fon te. Ou pral fon te, ou bezwen yon medikaman, ok, ou pran lari, ou pral dèyè fèy la. Lè w rive ou pral dèyè fèy la, se pran ou pran lari a. Ilèvrè ke ou konn non fèy la. Ilèvrè ke ou konnen fèy la. Men ou pa konn kote w ap jwenn fèy la. Ou pran lari a, ou di, Jan l pase l pase, jan l fè l fèt, o non de Jezi m pral dèyè l. Men, lè w pran lari a w pa konn kote, kounye a lè w rive, san w pa atann w al tonbe sou fèy la. Avèk yon moun ki konnen tèl jaden, m ap jwenn tèl fèy la kanmenm. Oke, m ap jwenn tèl fèy. Lè m rive m kòmanse chache nan jaden an, ke m jwenn fèy la. Non, sa a. Li pa lafwa. Ok li pa lafwa. Lafwa son bagay ki la men ou pa wèl. Ok son bagay ou kwè ladann men ou pa wèl. Gen moun ki pral di m bay yon lòt egzanp ki pi klè, m ap vini. Leve men w, leve men w non, o non de Jezi wap pèdi, amèn, hey. Woy desann, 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 hey, hey, hey. Yon bèl. Ebyen wi, e nou di w ke lafra a Li pa manifeste jan w konprann ni an. Ok? Li pa manifeste jan w konprann ni an. Entèl te di w nenpòt lè gen posiblite l ka fè w kado tèl bagay, ou ret la w ap priye sou sa l te di w la. Ok? Kounye la, genyen yon vyolans ki fèt ou jwenn li. Men sa a li pa lafwa. Ou te konnen l te la. E ou te wè l deja. Ou konnen entèl te gentan di w l ap ba w tèl bagay. Ou pa ka di m se lafwa, dapre sa ki ekri nan Women. Men, yon moun k ap priye pou yon bagay li bezwen, san l poko wè l, li pa konn kote l ap soti, li pa konn si pou l moute, li pa konn si pou l desann. Sèlman se tann l ap tann. Sèlman li p ap dekouraje, jou ap avanse, jou ap avanse. Sèlman l ap tann repons lan. E kòmsi m ta di w s on moun k ap sot anlè, k ap tonbe. Ok, on moun k ap sot anlè, swa nan yon avyon kèlkonk, ok, avyon an pran gon difikilte, moun nan, e gen moun w ap wè k ap chèche parachit pou yo lage kò yo atè. Ok, Bondye ka itilize w pandan ke w ap desann nan parachit la, li pwoteje w, li mennen w desann san anyen pa rive w. Men w ap wè sa ki lage kò l san parachit la, li di Bondye sove l. Ah wè! W ap wè moun sa tonbe sou de pla pye l. Sa se lafwa ye. Lafwa. Paske lafwa se yon bagay ou pa wè moute, ou pa wè desann ladan l. Men li la, se tann w ap tann. Ou pa konn kote l ap sòti, se tann w ap tann li. M santi granmoun nan la, m santi yon prezans. Woy desann, desann. Paske m ap chonje te gen yon sè, te gen yon sè ki te bay yon temwanyaj nan yon emisyon la, m kwè nan yon emisyon L'heure de la prière, ebyen sè a, li te nan, swa l te nan lweyay, yon bagay konsa, swa l te nan lweyay, li pa wè moute, li pa wè desann, li pa konn, e jou a prèske rive sou li, li pa konn pòt, se pòt kiyès pou l frape, li pa konn kote pou l frape. Se gade l gade lè l priye, epi mari l vin jwenn yon travay, san l pa t espere, li pa t met moun chèche travay pou li non zanman m. Yo rele sa lafwa. Kòmsi se yon bagay k ap avanse sou ou, ou pa konn ni ki jou, ni ki lè, sèlman men w konnen l la. Ou konnen l la, men w pa ka wè l, ou pa konn kote l ap sòti. Se sa k fè m te pran egzanp avè w, gerizon. Gerizon. Ok. Gen moun ki malad. Doktè egzeyate yo. Nou te pran egzanp fanm pèt de san. Ok. Nou te pran egzanp fanm pèt de san. Lè ke l fin pase tout kote, tout kote nèt, ebyen, li jwenn ke se mouri pou l al mouri, pou l al tann lanmò l. Ebyen, la, li sèlman tande y ap pale de Jezi, men l poko wè Jezi non. Li tande y ap pale de Jezi. Ebyen, li mete lafwa l ke l ka geri san l pa t wè gerizon an. Li pa t wè gerizon an. Epi li geri pa lafwa. Se pa fèy li t al bouyi, ni se pa t konprime l te bwè, en. Pa lafwa. Li te ka touye m. Se sa k fè ou menm, en, ou bezwen byen dijere lafwa w, en. Epi nan vèsè 6 la, toujou nan Ebre a, Ebre 11, vèsè 6 la, li di, Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe. Enben, ou wè, Ebre 6 la, la, li ba w bagay la pi klè toujou. Jodi a, poukisa gen moun ki pa ka adore Bondye? Se paske yo pa ka wè Dye. W ap wè, anpil moun, yo bezwen yon stati, yo bezwen yon bout fè, yo bezwen yon bagay pou yo adore. Paske lòm, lòm nan toujou bezwen yon bagay vizib. Se sa k te rive pèp Izrayèl dan le dezè. Y ap chèche Moyiz, yo pa ka wè Moyiz, e se Moyiz ki pou mete yo an kontak avèk Dye. Ebyen, kisa reyèlman? Epi Dye nan mitan yo. Dye nan mitan yo, men dèske yo pa ka wè Dye, yo fè yon ti bèf an lò pou yo adore. Ebyen, se sa Women e Ebre 6, Ebre 11 vèsè 6 la li di, oke, se pou moun k ap chèche Bondye a konnen Dye egziste. Men jodi a gen moun k ap di w Dye pa egziste paske yo pa wè Dye. E sa k fè ou pral wè e ou pral wè nan emisyon e pastè Fago e fè pandan semèn yo la, li pale e de kontra ki pral siyen, oke, avèk antikris la, epi pèp jwif la espesyalman, ebyen yo pral adore yon pèsonay vizib, paske se li yo pral wè, yo pral bezwen pou yo adore l. Ebyen, lòm nan jodi a la a, se konsa l ye depi lontan. Li plis kwè nan sa l wè a ke sa l pa wè a. Non, se pa sa l ye zanmi m. Kite m vole sou li. Ann vole sou yo. M ap vole sou li. N ap kraze tèt li. M ap vole sou li. Nan tan ou. Hey, nan tan ou. Wi, nan tan ou. Nan tan ou, nan tan ou, papa. Nan tan, nan tan, nan tan, nan tan. Nan tan ou, fè bèbè pale. Nan tan, nan tan, nan tan. Nan tan ou, fè avèg wè. N ap salye sè Fabiola Jean Pierre depi Sentelèn. Nan tan, nan tan ou kraze konplo. Nan tan, nan tan, nan tan. Nan tan ou leve defi. Paske sa w pran pou lafwa, li pa lafwa, hein. Sa w konnen ki lafwa, li pa lafwa. Il est impossible pou agreyab san lafwa, hein. Paske ou pa ka fè anyen ki bon san lafwa. Tout sa w ap fè de la part de Dieu, ou bezwen genyen sa yo rele w lafwa, konfyans, konviksyon an, hein. Se sa fè ou menm k ap koute nou, hein, m vle ke pou genyen lafwa, hein. Men pou genyen lafwa, ou menm k ap koute Radio Divinité, ou pa ka pa gen lafwa, paske w ap koute radyo Bondye a, paske tout sa k pase sou radyo sa a, pa gen anyen pou l wè avèk lòt moun ke Dye, hein. Paske n ap travay pou Dye. Ou pa ka pa gen lafwa, kèlkeswa moun ou ye a, w ap gen lafwa sipèfi, alò, lafwa salvatris. M manke gaye wonn nan wi la. Lafwa salvatris, oke. Lafwa ki sove, lafwa ki libere, hein, lafwa ki debloke, lafwa ki geri. Sa se lafwa salvatris, hein. Men genyen sa yo rele lafwa sipèfisyèl la. Gen anpil moun se fwa sipèfisyèl la yo genyen malgre yo kretyen. Kòmsi se nan sa yo konnen ki solid la deja se ladann yo kwè. E kòmsi m ta di w, ou pral chita. Ou pral chita sou yon chèz. Ou pral chita sou yon chèz, men ou gentan konnen chèz la solid, l ap kenbe w. Ou gentan konnen chèz sa ap kenbe w. Se menm jan avèk egzanp Pyè sou lanmè. Jodi a la, Pyè t ap mache sou dlo a. Men l te gentan, se paske l gen fwa, paske l konnen dlo a pa t ap ka kenbe l. Men l te kòmanse byen, ebyen, liy nan brize. Men jodi a la, fè wout e nou gen on apèl, ann pran. Alo, bonswa. Bon, moun nan ale, ok. Ebyen, ou pral pase sou yon dlo, men gen yon pon. Paske ou konnen pon an solid, ebyen, ou gen fwa sipèfisyèl la, ebyen, se nan pon an. Paske ou gentan konnen, ou mete konfyans, ou konnen pon sa l asire, ban sa li solid, m ap chita sou ban an, chèz sa li solid, m ap chita sou li. Se sa, kòmsi moun sa, fwa sa, li pa la pou lontan, li pa gen anyen de bon k ap fèt ladan l, paske li viv li, li wè l. E pa entèl, a m kwè nan entèl, entèl ka travèse m dlo sa, en. Entèl ka travèse m dlo a. Paske m konn entèl konn naje byen. M konn entèl konn dlo l byen. Lè sa ou tonbe nan fwa sipèfisyèl, en. Ebyen, gen sa ki rele lafwa mòt. Gen de fwa, se son de fwa mòt ke yo ye. Èske gen anpil fwa? Ou di lafwa. Alò gen de moun ki gen de lafwa, men se de moun ki genyen fwa mòt. Sa vle di yo gon fwa ki mouri lakay yo. Yon fwa ki mouri. Ou pa gen konfyans nan anyen. Ou pa kwè nan anyen. Ou pa panse anyen ka fèt ditou, ditou. Lè sa ou gen yon lafwa ki mòt, e fwa sa li pap mennen w nil pa, e malgre w wè moun nan ap, li di w l se sèvant de Dye, li di w l se sèvitè Bondye, men pa gen anyen ke ki kapab fèt, pa gen anyen ka regle de Dye pou li. Men se paske li pa kwè reyèlman vre. Tout konsyans li mouri, konfyans li tonbe, tout kò l mouri fini nèt. Lè sa moun sa, li pa ka ale nil pa par la fwa, paske li limite. Ebyen, nou pral wè, e nou genyen, e sa yo rele w. Alò pa sa, moun yo rele w. Fò n gen respè pou sitwayen an, wi. E moun yo rele Toma, mesye Toma, ebyen li pa t janm kwè reyèlman. Tèlman l pa kwè, tèlman l pa kwè, li pa menm di si l ta wè Jezi non. Li di fòk li ta manyen Jezi. Fòk li manyen l pou l wè egzakteman èske se misye. E fò l manyen mak klou a pou l wè èske se misye reyèlman. Lè sa a, misye gen yon vye fwa. E sa k fè Jezi di, Byennere pou moun ki pa wè, men ki kwè. Ok? Byennere pou moun ki pa wè, ki kwè. Ebyen, se sa Ebre 11, vèsè premye, aprann nou. Se pou nou kwè nan sa n pa wè a, ok, men ki la, nou pa wè l, ki la, ok. Men Toma li menm li di, non sèlman se pa wè misye ki enpòtan non, paske yo ka ban m yon fotokopi, fò m manyen misye pou m manyen mak klou yo, pou m wè èske se li. Kisa Jezi reponn li di mesye yo, gade, lachè pa genyen. Alò, lespri, lespri pa genyen ni chè, ni zo. Oke? Manyen m, se mwen menm menm. Enben, jodi a la, gen anpil moun ki konsa, wi. Toutan yo pa wè Bondye, yo pa ka kwè nan Bondye. Yo pa wè Bondye, yo pa kwè nan Bondye. Men m ap di nou, kò vin ap fè, en. Se kwè, kwa an Dye, en. Paske la parole de Dieu dit, Dieu est esprit. Que celui qui l'adore, l'adore en esprit et en vérité. Sa se la parole de foi. Pa gen moun la ki kapab adore Dye san l pa gen yon relasyon despri avèk Dye. Bondye pa bezwen kò w. Se sa moun yo pa dakò a wi. Moun yo pa dakò sa lè yo di bagay sa non. Ou pa ka adore Bondye avèk kò w ok. Gen moun ki m konnen k pa dakò men labib klè sou sa. Ou pa ka adore Bondye avèk rad ki sou ou. Ou dwe paske mwen. Ou pa ka adore Bondye avèk kò fizik ou. Se kè w, se nanm ou, se lespri w ki pou adore Dye. Menm lè m konnen gen de lidè k pa dakò bagay sa yo, men fò w di laverite hein. Jodi a moun nan si l pa byen abiye l pa santi l ka adore Dye. Non gon sèl fason pou adore Dye, yon kè byen dispoze. E pa anyen. Ou te mèt grangou, ou te mèt sal, ou te mèt plen tatou sou kò w. Mwen klè nan sa m di a. Ou te mèt plen mak klou, m di tatou, m di mak klou. Ou te mèt plen mak igwaz sou kò w. Yo te mèt koupe w ponyèt ou. Yo te mèt chèche tout san ki nan kò w. Sèlman ou bezwen yon kè ki byen dispoze pou kapab adore Dye. Pa bezwen vin di m anyen la ankò. Depi kè w pa dispoze w pa ka adore Dye. Gen moun lè, ki lè yo konnen yo konnen yo santi kè yo dispoze? Lè yo gen lajan nan kay la, lè vant yo plen, lè yo gen lajan, lè yo byen abiye. E pa vre zanmi m. Kè a se etabli oubyen mete yon lyen ant ou menm avèk Dye. M pral ba nou yon lòt vèsè ki pi kòdyòm nan sa ke m ap di nou la pou n ka wè e pou n ka konprann. Anpil dèfwa gen de sèvitè, de predikatè, lè yo legliz la se dyab n ap adore. Gen moun ki di, nou souvan, alò, nou konnen mwen m gen otorizasyon pou m di sa, e m ka di sa, e m gen tout dwa m pou m di sa, nou souvan di se katolik k ap adore dyab. Wi, nou souvan di sa, nou menm pwotestan. Nou souvan di moun katolik yo se dyab yo ye, paske y ap adore manman Mari. Men anpil dèfwa tou, si n te konn sa Bondye te di de nou, nou ta wè ke se nou k nan sous dyab la wi. Le Seigneur dit, Quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi, et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. M pa konn si w konprann sa k di a, m pral tradui l pou ou pou w ka konprann. Bondye, men ki sa l di, Senyè Jezi, Mèt lavi a, nonm ki te mouri alakwa a, men ki sa l di? Li di, Lè moun sa yo vin bò kote m pou yo adore m, m pral ba nou kèk jou, wi, le dimanch sitou, lè nou vin legliz la, nan sèvis de priyè yo, lè nou vini nan jèn yo, oke, lè nou vini nan lye kote nou konn adore Bondye yo, pastè yo, dyak yo, dam misyonè yo, jèn yo, nou menm ki gen ti gwoup adwat agoch, avè nou n ap pale, avè w Labib ap pale, se avèk nou. Moun sa yo, yo adore m nan bouch yo, avèk nan lèv yo oubyen nan lang yo, oke, men lespri yo, kè yo, byen lwen mwen, se sa Bondye di. Krent yo genyen pou mwen an, s on fòm li ye, s on fòm, se tradisyon granmoun lontan, oubyen se pawòl granmoun. Kòmsi s on fòm yo pran, men pa gen anyen k serye. Gen moun k ap tann referans lan, m ap ba nou l. Ezayi 29, vèsè 13. Ay, ap gonfle kò nou, n ap pran pòz tilititi nou, ap pran pòz sipèsta nou. Pa okenn nèg la avèk fanm ki a vin sipèsta sou mwen. Jodi a la, ap pran pòz nou, mare tèt nou, ap fè makak, ap mete gwo jip long sou nou, epi kè nou ap regle lòt bagay. Nou pran pòz vin ap bèl bib anba bra nou, chan desperans nan men nou. Gen k di yo p ap awoze bouch yo, gen k p ap met fo zong, gen k p ap met alonj, tèlman yo sen, yo sendenden. Pawòl, pawòl n ap bay. E pa sa k enpòtan pou Bondye. Se kè nou ki enpòtan pou Bondye. Nan adorasyon nou yo, pa lafwa, se kè nou. Or, Dieu est esprit, il faut ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Jodi a gen anpil nèg ki swadizan di y ap adore Dye, nan mansonj yo ye. Madanm moun anba pla men yo, mari moun anba pla men yo. Yo gen moun sou kè yo, yo dwe moun yo p ap peye. Nan manti nou ye. Pawòl. Nou bay moun manti maten, midi e swa. Pawòl. Pa p okipe nou. Nou tout nou sou kou, nou sou blòf. Al legliz se pou bèl twal. Al legliz se pou bèl soulye. Al legliz se pou fè moun wè. Nou pa gen anyen de bon, nou pa gen anyen k serye anndan nou ke n ap bay. Nou tout sou blòf. Sou blòf nou ye. Ki mele m avè nou? Sa m ba nou regle pou mwen? Levanjil rete levanjil. Paske nou sèlman di yo katolik se dyab, yo p ap adore Bondye paske y ap adore manman Mari. E sa w wè, pito ou menm ou te adore manman Mari, tout moun ta wè kote w ye. Jodi a la nou tout k ap vin pran pòz nou an bobin. Pawòl n ap bay. Nou nan koral. Manti. Nou plen fanm nan koral la. Nou nan gwoup dòm. Madanm vwazen an pa ret anpè. Pitit fi vwazen an pa ret anpè. Sou kou nou ye. Pito n t al nan pè, tout moun konnen n pa ann. Se ti sen. Nou tèlman sen, nou sendenden. Pa konn afè w. Fè yo pale legliz mal. Sa sèlman. Fè yo pale legliz mal. Pran pòz se yo k sesi, yo k ti sen. Anyen k serye nou p ap regle. Anyen k serye. Nou pa gen anyen k serye n ap regle. Lè legliz la pa adore, premye k pou manifeste se yo menm. Manti! Nou tout nou sou kou, nou sou blòf. M santi granmoun nan la, m santi yon prezans. Woy desann, desann. Ke onksyon an touche pèp sa. Ke onksyon anvayi w. Ke onksyon anvayi w. Woy! Hey! Woy! Desann, desann, desann. Avan w jije moun eseye jije tèt ou ok gade kiyès ou ye dabò. Nap kouri twò vit sou wout la poutan nou plen lòt moun pou n mennen. Resevwa l non, resevwa l non. Desann, desann. Ou ka pa dakò avè m, m pa gen pwoblèm. Men sa Labib di a se li k ap fèt, se pa sa w vle fè a k pou fèt. E pa sa w vle fè a, se pa sa w vle di a k pou di. Men se sa Labib mande k pou fèt la, se li k pou fèt. Desann, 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 El Shaddai. Pito w te awoze bouch ou wi. Pito w te mete fo zong wi. Pito w te met fo cheve wi. Tout moun ta wè egzakteman men kisa, men kisa k nan ou. Olye ke w ap vin pran pòz sen w, pa gen anyen k serye anndan w. Hey! Vwazinay pa ka viv. Ou maltrete yo, w ap joure yo. Ou nan zen vire tounen, w nan tripotay. Se non w ki moute toujou nan dezòd. Se non w ki toujou afiche. Kounye w ap vin pran pòz ou. Hein? Pran pòz kisa? Epi w tande, oh, m se kretyen, m se manm legliz. Ou la tou. Ou la tou. Nèg la gwo pastè, l ap preche maten, midi e swa. Men fèzè pase l pa genyen. Li toujou bezwen konn tout ti detay, tout ti bagay pou l konnen. Men kot lespri de disèneman? Poukisa w pa tcheke Bondye? Poukisa se moun w ap tcheke k pou ba w zen, ki pou ba w tripotay? Ki pastè w ye? Ou s on paspò, ou pa on pastè. E pastè, yo toujou bezwen zen, yo toujou bezwen konn sa k ap fèt. Al deye la. Bondye rive jiske la. Lè w tande yo pran chè a, yo pral Yo pral preche, ou pa menm konnen. Kòmsi yo gen de moun k ap ransenye yo, k ap ba yo dè enfòmasyon, k ap di yo men kisa. Ou menm w a panse e lespri de disèneman. E pafwa, ou a panse se Bondye k ap pale. E bon sa, tripotay wi. Enfòmasyon, ou ta di yo envesti yon lajan pou yo chèche sa k ap pase, pou yo chèche konnen. Yo bezwen konn tout ti zo nan kalalou. Epi pafwa. Pa gen anyen k serye non zanmi m. Se sou li Djab te konprann li te ka fè m fou. Men yo toujou wè frè entèl. Yo toujou wè sè entèl. Pa okipe nou. Se sou li Djab te konprann li te ka fè m fou. O non de Jezi m ap danse sou li. N ap mache sou yo. N ap pilonnen yo. Jezi. N ap kraze tèt yo. M ap vole sou li. Legliz pa gen pwisans jodi a hein. Tout pwisans pèdi. Jodi a plen legliz nan tout rakwen, tout kote, tout zòn, tout fanmi son legliz. Men kisa yo fè anfas dyab? Anyen! Tankou moun yo konn di, nada. Men kote pwisans Bondye a ye la? N ap pase tèt nou nan farin. N ap pran pòz blanchi kò nou. Men anndan nou anyen. Tankou di Jezi nan Matye 23, nou se tonm blanchi. Se mikwòb ki anndan nou. Se fatra. Se bèl po pou granmesi, bèl pawòl pou granmesi. Men anyen k serye. Ou ta di lè w yon legliz etabli nan yon zòn, ou ta kontan. Lougawou pa ta manje pitit ou ankò ou menm ki pa kwè nan Bondye. Eh eh, an pou wè ti sa, anndan legliz la gon, anndan legliz la gen nenpòt 15 lougawou. Anndan legliz la gen nenpòt 15 lougawou. Kòman w panse pou pastè ap voye, ap voye moun ale tène ka ougan? Kote w jwenn radòt sa, hein? Kote w jwenn tenten sa? Pastè ap voye fidèl ale tène ka ougan. Eh eh. Kote w jwenn bagay sa, hein? Radòt sa. Bagay sa. Sa e legliz? Sa e kretyen? Epi pa pè n ap pale lòt la mal. N ap di ame selès pa bon. N ap di katolik pa bon. Epi nou menm, nou menm ki sen an, nou sendenden. Pa gen anyen k serye anndan nou. O se pa m nan k pi bon, se relijyon pa m nan k pi bon. Bon relijyon pa w la k pi bon. E lè pastè a kon gon moun ki vin konvèti nan legliz li a, w ap ansenye l pou l vin nan pa w la. La. Lè w ap fè yon revèy, ou pa ka envite lemond, se legliz ankò pou w envite. Non, se voye yon lèt ba yon gangan pou l vin tande lapawòl de Dye. Se mache al ka gangan pou w envite l. Chache bòkò ki nan zòn yo. Chache moun ki poko konn Kris yo, envite yo nan revèy. Se pa mache envite moun ou konnen k konvèti deja. Paske levanjil la, li pa fèt pou sa ki sove. Li fèt pou sa k poko sove yo. Se misyon w. Ale patou lemonn. Envite yo. Fè yo konnen Kris ap vini. Se pa di sa k nan Kris la deja. Vin preche, vin manje ansanm avè w, vin danse ansanm avè w, hein. Se fè moun ki poko konnen Kris yo konvèti. Jodi a Labib di nou ale nan tout nasyon preche levanjil. Men jodi a yo itilize yon sèl metòd. Tout pastè ap chèche viza, tout pastè ap chèche rezidans. Poukisa pou y al preche levanjil lòt kote? Manti wi. Lè yo rive lòtbò a nan magouj y ale. Pa gen anyen k serye. Yo tande lòtbò a depi w fin preche w ap jwenn kòb. Poukisa gangan k bò kote w la w pa ka preche l? Se yon lòt nasyon li ye, li pa menm nasyon avè w non. Paske lespri k ap domine l la, li p ap domine w. Li se yon lòt nasyon pou ou. Se itilize pwisans Bondye pou anonse l. Moun sa k poko konvèti bò kote w la, se pale avèk li. li pou l ka konvèti. Se pa chèche viza, oh, m bezwen pou levanjil la ka ale pi lwen, en, fò m tcheke rezidans, fò m tcheke viza, en, pou m kapab al fè yon de twa mwa lòt bò, pou m preche levanjil. E ameriken yo k lòt bò a, y ap voye y a fè travay sa. Ou menm Ayiti w ye, degaje w fè travay la lakay ou. Degaje w fè travay la lakay ou. Se pa sa k enpòtan. E lafwa, kote lafwa a ye? Lafwa se lyen ki mete w nan yon direksyon avèk Dye, ki mete w an kontak avèk Dye. Men jodi a la, nou pa gen lafwa yon poul. Alewè si n a gen lafwa yon mouton. Nou gen yon apèl ann eseye pran. Alo, bonswa. Bonswa frè mwen. Bondye beni w. Mwen se pa la gras de Dieu, se mesye Baker. Se frè Baker, eskiz mwen. Ok, frè Baker. Monchè, m kontan, m kontan prèch la anpil, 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 anpil. Li antre nan nanm mwen e li antre nan tout mwen menm. M felisite, m felisite prèch ou bay la aprèmidi a. Bondye beni w. Sa fè m, sa fè m, sa fè m anvi viv franchman frè m. Ok. Kontinye konsa e ke Bondye beni w, ke Bondye, ke Bondye kouvri w e ke l pwoteje w. Mèsi bokou. Nou resevwa l. Eklere, eklere pèp la. Mèsi. Nou resevwa l sèvitè. Ok frè m. Yeah. Fòk ou di laverite. Labib la nan men w, yo pa ba ou l pou al fè lekti, men yo ba ou l pou preche. Se revelasyon de Dye. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, sè pa m. Lè w nan emisyon an, pa koute moun kale ti sirèt pou yo nan bouch ou non. Nou pap pran sa, nou pap pran sa nan men yo. Mwen menm kisa map diw, gen moun li gen dwa ale kay yon moun, moun nan bal yon vè dlo frèt, li di wi l gen lafwa nan Bondye, entèl bal yon vè dlo frèt. Gen moun nan ankò ki konn ap pale de seri de lafwa, moun nan diw konsa ke wi li mèt pa al legliz, li gen lafwa, li menm lafwa l ap sove l. M kwè ke si yon moun pa janm tande la parole de Dieu, byen cho ke ou ka sove. Men se la parole de Dieu pou w tande ki fè w ke pou w gen lafwa. Lafwa a li menm se nan Bondye pou l soti. Petèt gen kèk pastè tou ou konn tande k konn di sa, si w pre w rive la, ou manyen yon gwo pren. De kesyon ke twòp legliz ki gen nan peyi a. Pase mwen menm pandan ke m ap di w sa, m se yon pitit katolik. Papa m fè 14 pitit nan legliz katolik. E pou jiskesi gen nan pitit yo ki nan katolik. E mwen menm se yon batis mwen ye. Pase gen yon legliz nan zòn kote m rete a. Li di tout moun ki nan legliz batis se tonm blanchi yo ye. Pase se legliz pa yo a k ap sove. Nou menm nou pap sove paske legliz batis son sèl priyè yo gen son sèl moun pou yo fè priye yo pa fè tout moun priye ansanm men mwen menm mwen ta renmen di ni legliz batis ni legliz katolik ni legliz de Dye ki konbe Bondye yap sèvi paske m konnen ke son sèl Dye tout moun ap adore an 3 pèsòn e kounyela yo gen plizyè dye yap sèvi tou. Gen moun nan k pran legliz li l fè kòmès ladann, li fè bann bagay ladann, l ap mande moun bann bagay, anpil di se se sou non Bondye l ap sèvi. Osinon moun nan te parèt la, li chire yon legliz kote l te ye nan zòn li, li pati l pran yon branch, li vin nan yon zòn la, li jwenn yon sòl moute tankou e pastè Telò di, e m renmen tande pastè Telò nan mo sa, li jwenn sòl la moute, l pa t bezwen konnen kijan sòl la te moute, li menm li vin bati sou li. Lè l bati sou li, li menm, li pa konn kijan ke direksyon sòl la te ye. Anpi l kòmanse pran echèk. Lè l kòmanse pran echèk, menm zòn kote l te ye a kounyela, kote l ye kounyela, moun nan zòn nan vin pa ka wè l. Poutèt kisa? Se yon levanjil bosal li t ap preche. Se yon levanjil pechadò l t ap preche. Se yon levanjil grangou l t ap preche. Paske lè yon moun ap preche levanjil, fò w met nan tèt ou pou w gen kouray, ou gen fyèl pou w asepte grangou, pou w asepte soufri, pou w asepte tout sa pou w jwenn. Men gen kèk bagay fò w pa ka asepte. Fò w pa ka asepte l. Paske si w vin nan yon zòn, w ap bay levanjil. Men fò ke w konnen ke fò tripotay la pa dous nan zòrèy ou. Moun ou mete k ap ba w tripotay, paske isit la la nou menm, nou swiv li. Nou jwenn li, moun nan vin nan zòn nan l ap bay levanjil, anpil mete fidèl li yo ap mache pran tripotay lakay moun byen cho, fidèl la te konn manje yon lam ansanm avèk nou, moun nan te nan menm rasanblans avèk nou, Enben, sa w tande a tou yo vin chire legliz la, yo pati. Antoulèka sèvitè, depi w sot nan emisyon an la, pa koute moun pou met sirèt nan bouch ou, pou w souse yon grenn sirèt, ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye pase avè w. Bondye beni w sè pa m. Levanjil pa nan griyen dan ok si w ap fè l fè l men afè w ap fè levanjil pou w ap bay moun fo mouvman hein labib entèdi sa ok labib entèdi sa e sa k fè li rele kretyen sa yo tonm blanchi se po yo ki bèl se kò yo ki bèl se bèl abiman yo genyen men anndan yo pa gen anyen k serye yo nan tout wololoy yo nan tout woywoy yo nan tout pwoblèm nou gen yon lòt zanmi ann pran l alo bonswa. Frè Lindor. Bondye beni w sè pa m. Bondye beni w wi frè Lindor. Nou resevwa l. Frè Lindor, jan wè sèvant lan sot di la tanpri veye bouch ou pitit gason m. Pa ta renmen anyen mal rive w non frè Lindor. O non de Jezi. M kontan limyè a frè limyè a yo di w limyè pa rete pa yo non labib di w limyè pa mete anba tab. Ou pa ka limen yon lanp pou mete l anba yon mamit. E sou tab pou mete l sou etajè anlè. Lè tout moun parèt, moun nan wè gen limyè. Lè, si w limen yon limyè, ou mete l anba yon mamit, kòman lè w pa tann lè sa l ap toujou fè nwa. Men si w mete l anlè, tout moun parèt, yo ap wè bèl limyè, y ap wè kay la te gen limyè, gen moun oubyen moun nan te sòti, l kite limyè klere anndan. Frè Lindor, mwen m ap priye Bondye pou ou, pou Bondye pwoteje w, pou l pase avè w. Li pa kite anyen rive w, paske wè verite a li menm, lè w bay li, e pwazon l ye pou ou, li vin tounen pwazon pou ou pou l touye w. Men moun nan pa konprann nan tan sa k rive sou nou kounya la. Si yon moun ap ba w yon prèch, li ba w yon limyè, rayi w rayi l. E tèt ou rayi. Paske mwen menm, jan m ap viv la la, m wè peyi sa vin ye la, chak tan m reflechi, m ap di bon, si menm lè m pa bon, m te ka al Kwabosal, men e m pa kote m ap pase, m pa ka kouri, kote m rive a m t ap chita, m t ap fè komès mwen nòmalman e m t ap fè kòb mwen. Men m pa ka ale. Men si m chita la, pou m wè lè w te gen lajan kòman w te ye, lè w vin pa genyen kòman sa vin ye, m gentan vin wè lè yo di w chemen laj la se li menm k ap mennen w tou dwat nan lanfè a, chemen jis la se li menm pou w asepte tout sa w jwenn epi sou pou w ka antre nan pòt jis la. Mwen frè Lindor tan mèsi anpil mèsi m kontan Bondye ap beni w a tout fanmi w. Bondye ap pwoteje w nan dòmi, Bondye ap ba w viktwa. Nan lè sa la, depi w al dòmi la sa, w ap wè mechan vin devan w. Men, mande Bondye pou l ba w pouvwa pou w rale epe syèl la, pou w tape l nan san Jezi, pou w pike kaka, pou w pike mechan k ap vin fè w pè pou w pa pale pawòl Bondye a. Ke Bondye pwoteje w gason m. Bondye beni w sè pa m. Bòn aprè midi. Pataje. Ou pa ka nan levanjil ti tonton. Ou pa ka nan levanjil manje tè. Si w ap fè levanjil ke ou fè l, si w ap anonse la pawòl de Dye ke ou anonse l. Afè w ap bouche je moun epi ou gen afè paw w ap regle a, ou pa ka nan stil sa ok. Levanjil ret levanjil. Si w kapab fè l, si w pa kapab, bay vag. Nou di deja mèsi a tout moun ki te dakò pou n te koute nou e nou di mèsi avèk Bondye ki pèmèt emisyon sa kapab rive posib aprèmidi a. Se te tout glwa pou Bondye. Rantre nan lapriyè non, rantre nan adorasyon an non. Pa bliye jodi a, yè nou t ap pale de lafwa. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, hein. Lafwa se yon asirans ke ou genyen nan sa ou pa wè a, nan sa ou pa konnen an, men ki la a, sèlman w ap tann li, tankou anpil moun ap tann retou Kris. Men, èske w ap wè retou Kris? Èske w konnen, èske w wè ki preparasyon k ap fèt? Men sèlman w ap tann li. Men pa tann pou tann, tann li avèk yon kè, tankou nou sot li pou w nan Ezayi, pa adore Bondye avèk bouch nou, pa adore Bondye avèk kò nou, men se lespri nou, se nanm nou ki pou adore Bondye, ok. Se sa yo, kò w pa ka adore Bondye, paske Dieu est esprit, il faut ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et dans la vérité. Paske jodi a ou pa ka bay manti nan adorasyon Bondye a. Ou pa ka nan manti, ou pa ka nan mansonj. Ke Bondye fè l, ke l fè l pou ou, ke l fè l pou chak moun. Priye pou mande Bondye direksyon. Priye pou mande Bondye don de disèneman. Men se pa priye pou mande tripotay. Se pa rele moun nan telefòn pou mande tripotay. Se pa sa. Ou bezwen lespri de disèneman. Paske gen bagay, se Bondye k pou revele w li. Se pa moun ki pou rele w pou di w men sa k ap pase de frè entèl, de sè entèl. Anpil nan nou, se sou sa n baze. Men non, sispann baze sou fawouch, men ann baze sou lafwa. Nou gen sè Vincent Lille. Bondye beni w frè Lindor, ke Bondye beni w e ke Sentespri Bondye barikade w pou anyen mal pa rive w. Paske pèp la pa renmen verite. Ke Bondye beni w la sè Guerda Jean Pierre. Bondye beni w sè pa m e nou resevwa l nan non Jezi. Ou pa santi l nan mitan nou? M santi prezans li wi, m santi prezans li. Desann, desann. Ebyen nou di mèsi ak tout zanmi Facebook yo ki te dakò ay mwen nou te poze nou anba live la nou tap fè emisyon ansanm avèk nou e nou di w mèsi paske w te la avèk nou paske w pase tout moman ansanm avèk nou e nou swete ke gras Bondye kapab kouvri w ke pwisans Bondye barikade w ke gras Bondye pwoteje lavi w se pa sèlman pou minit sa se pa sèlman pou kounya men se pou toutan ki va gen tan nou swete ke Bondye va beni chak moun ke pwisans Bondye va pwoteje chak moun ke pwisans Bondye va pwoteje fanmi w ke radyo sa li kapab sèvi yon boul dife pou boule tout èlmi ki vle atake w depi yo pa konvèti. Nou toujou di sa, paske gen chans toujou. Toutotan w ap viv, ou ka fè chwa sa a. Pa tann se lè w mouri pou w al fè chwa, men se pandan ke w ap viv. Se sa k fè nou toujou di, ke dife syèl la boule w si w pa konvèti. Degaje w pou konvèti, epi pou Bondye li menm, li kapab mete w nan bòn direksyon an, pou w kapab antre dan le sali. Pa le sali kotidyen, men se le sali etènèl. Mèsi tout moun, ke Bondye beni nou, ke pwisans Bondye pase avèk nou, ke l pwoteje nou, se pa sèlman pou minit sa a, men se pou toutan. La sè Alexis Monine, Bondye beni w depi la Grèce, e nou kontan, nou kontan. Le frè, la sè Sandra Joseph, e nou kontan paske yo te la avèk nou, nou kontan. Nicole Lamour, hein, la sè Nicole Lamour ki te la avèk nou. Mèsi, Bondye beni nou. Mèsi sè Nicole Lamour. Mèsi tout zanmi ki te avèk nou anba live la ankò yn fwa. E nou espere ke n ap wè nan yon lòt emisyon. Se va demen si Bondye vle, nan menm lè a, 4è, 4è pou 5è 30, hein. Ebyen nou di Bondye mèsi. Mèsi, mèsi a tout moun, mèsi a tout zanmi nou yo ki t ap swiv ansanm avèk nou. Ke gras Bondye kouvri nou. N ap rewè ankò. Mèsi, orevwa, a la pwochèn. Se te zanmi w frè w Lindor Enock. Mèsi. Li te ka touye m. O non de Jezi. M ap mache sou li. Lanmò te mache sou lanmò non. Li te ka kote Roslani, kote Roslani. M ap mache sou li. Sa Satan te konprann. Li te ka dejwe. Men o non de Jezi, m ap mache sou li. Sa Satan te konprann, li te ka dejwe. Men o non de Jezi, m ap danse sou li. Dyab racha te konprann, li te ka fè m fou. Men o non de Jezi, degaje w non, m ap danse sou li. Dyab racha te konprann, li te ka fè m fou. O non de Jezi, m ap danse sou li. O lanmò te konprann, li te ka touye. Men o non de Jezi, m ap vole sou li. M ap vole sou li. Men m ap vole sou li. M ap. temps à rester dans la présence de Dieu. Je t'adore.